nan sezon desanm, nan sezon fen de Nwèl e fen dane a, de sèvis ke MAV li menm li genyen a la dispozisyon de tout Ayisyen ki pral rantre an Ayiti. Nou fè yon bèl avanse la nan yon platfòm ke n ap monte ki rele Natif Natal. Se pou nou ka mye kominike avèk dyaspora atravè platfòm sa a. E, bon, dispozisyon ke nou ka di ki pran la, e pou fen dane a atravè ministè la, e se petèt de sèvis ke nou te genyen ke dyaspora a pa t konnen. Se kankou m ta di w, anndan kyòs nou an nan ayewopò la, nou gen machin, nou gen chofè, gen de moun k ap antre la e ke nou kapab ba yo akonpayman, depoze yo nan otèl yo avèk sekirite e petèt menm si yo gen, pa gen moun ki vin chache yo, ta vle ke n depoze yo lakay yo, nou ka toujou fè sa paske nou gen machin ki disponib nan èpòt la pou sa. E si yon moun ta enterese pou ta benefisye de sèvis sa yo, depandamman de peyi ke w ap soti yo, m panse ke si yon moun se Ozetazini ou ye, e ou ka rele nan 305 735 72 65. Si yon moun se Kanada ou ye, w ap antre Ayiti, ou ka rele nan 514 447 81 61. Si se Brezil ou ye, ou ka toujou rele nou nan 55 484 042 08 52. Si ou se Chili, w ap antre Ayiti, ou ta bezwen sèvis MAV la toujou, ou ka toujou rele nou nan 56 229 e 382 e 414. Epi La Repiblik Dominikèn, nou gen yon nimewo ki se 849 941 03 28. Alò, jan m di a, si kounye a la nou ta gen moun k ap soti e nan zòn Ewòp la konsa, oubyen e Bahamas, nan lòt kote ke nou pa bay telefòn la, yo ka toujou itilize yon WhatsApp ke nou mete disponib pou yo, ki se 509 41 46 00 91. Alò, nimewo sa yo m sot bay la, se nimewo ke moun ki ta renmen benefisye de sèvis nou gen sou plas nan ayewopò a, ka rele pou yo di ke y ap vini, men ki jan yo rele, pou ke deja nou voye yon moun ki nan pwotokòl e ministè dè Ayisyen viv aletranje a al kanpe tann yo depi nan arive a, pou ede yo e pran malèt yo, al mete yo chita nan kyòs nou an, pou ke si yo genyen e nesesite e pou yo ta fè kat didantifikasyon nasyonal la, paske m ap tou anonse yo sa tou, dyaspora k ap antre la yo pou mwa desanm nan, ke anndan kyòs nou an nan ministè Ayisyen vivan aletranje a ki anndan ayewopò a, nou genyen yon kote anndan, genyen yon teknisyen ONI ki la, ki ap bay tout dyaspora ki antre sèvis pou yo kapab fè kat idantifikasyon nasyonal yo. Gen anpil dispozisyon ki pral pran, ke gen de vil ki genyen plis limyè, plis kota d'elektrisite, e pa rapò a sa ki bay deja kòm sèvis. Mentnan, lalimyè, li mache avèk anbyans, epi les fêtes de fin d'année, se sa. Se yon fen dane ki, pa bliye nou nan yon peyi ki te soufri anpil, nou se yon peyi ki te lòk. Alò, gon pakèt eleman nan fèt de fen dane sa ki pral parèt, ki pral emèje, se leleman sanitè. Donk, fèt de fen dane yo koenside ane sa avèk yon maladi ki rele kovid 19. Ayiti rete, paradoksalman, youn nan ra peyi ki gen chans pou l ap pale de fèt de fen dane. Gen anpil peyi ki pa ka pale de fèt de fen dane. Donk sa vrèman, il fo ke nou di ke fò nou di mèsi. Moun ki kretyen yo, y ap di mèsi a Bondye, moun ki vodouyizan pral di mèsi a lwa yo. Men, fò n di tou, genyen yon gwo travay ki te fèt o nivo de Leta antre 11 mas, 19 mas e jodi an, par ce gouvernement et notamment par le ministère de la Santé publique, ki fè ke genyen yon travay d'advance ki fèt, yon travay de preyalab ki fèt, ki fè ke gen de dispozisyon nou pran an amon deja pou anpeche ke maladi a li te fè twòp dega. E, men nou vle kanmenm atire atansyon nou sou le kote sanitè. La fête aura lieu, les fêtes auront lieu, il y aura des fêtes de fin d'année. Se pa yon fèt ke w ka ranvwaye, paske les fêtes de fin d'année, se kòm tout peyi ki fete Nwèl, Nwèl se yon fèt inivèsèl, e Nouvèl An, men il y a quand même la maladie qui existe. Au niveau du Conseil des ministres, et il est clairement dit que le ministère de la Culture, tant au niveau du Conseil des ministres qu'au niveau du Conseil de gouvernement, Gen enstriksyon ki pase ke minis kilti e kominikasyon, jan w wè m ap fè la a, avèk minis sante, yo mete ansanm pou yo kontinye fè sansibilizasyon sou maladi a, e pou yo fè sansibilizasyon sa yo sitou o nivo dè klèb, dè bwat de nwi, dè bwat dansant, dè bar, dè restoran, e de tout lye de fèt yo, e o nivo oprè dè DJ, e oprè dè artist. Donk li trè enpòtan ke atis yo pou yo konnen ke, paske fò n atire atansyon ke fen dane sa la gon gwo pwogramasyon mwen wè ki fèt, m panse ke antanke jounalis ou sipoze konn sa, se du jamais vu sa mwen an tèm de pwogramasyon. Se di ke de novanm a debi janvye, nou gon yon pwogramasyon ki tight, jan yo di, ki full. Pa gen, gen de sware kote ou gen plizyè bal e de gwo bal ekstrèmman enpòtan. Donk bal sa yo, ki sa yo vle di? Yo pozitif. Yo vle di ke peyi an, l ap eseye viv, li vle viv. Men an menm tan, fò nou atire atansyon moun yo ke fòk yo pran prekosyon. Fòk yo pran prekosyon, fòk DJ yo pwofite de espas sa yo pou fè sansibilizasyon. Fòk mizisyen yo tou, yo fè sansibilizasyon. E an matyè de sekirite, donk, il y a un autre volet des fêtes, paske gon volè sanitè, gon volè sekiritè e ki enterese nou, nou kapab ba w garanti.